Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki antre lakay ou. Jan m toujou renmen di, misyon chanèl sa a, se pou nou ede moun pale anglè, epi bay enfòmasyon k ap pase nan mond lan. E jodi a, nou gen yon seri de videyo ke nou pral fè pou tout moun dan lemond ki pral gen pou gade videyo sa a. E kote ke nou pral fè yon ansanm danaliz avèk anpil lòt moun tou ki gen pou vini nan videyo sa a. Men jodi a mwen gen avèk mwen Rems Forest ki se yon jèn ayisyen ki ap viv deyò peyi a. E jodi a nou pral fè yon ti analiz sou sitiyasyon k ap pase nan peyi nou. Menm si nou konnen gen anpil apwòch ki fèt, anpil bagay ki di, men nou menm ki deyò peyi a, gen anpil lòt jounalis ki deyò peyi a, men mwen menm, mwen resevwa Rems jodi a, se avèk li nou pral fè ti pale. Rems, kòman nou ye gason? Bonswa Junior, bonswa tout moun k ap gade emisyon an e tout moun ki pral gen pou gade l tou. Salitasyon espesyal avè w. Jan Junior di l la, mwen se Rems e se toujou yon plezi pou nou gen chans pou nou kòmante aktyalite politik e sekiritè nan peyi Dayiti ki se peyi pa nou, peyi kè nou, byen ke nou p ap viv ladan l, se sa, n ap viv deyò, byen si, men nou toujou pasyone de peyi nou, peyi twopikal Ayiti cheri, e terre de la liberté. Jan m toujou renmen di, nan moman n ap pale a la, pa genyen yon Ayisyen ki nan mond lan lespri yo an pè. M ap redi l ankò paske menm si yon nèg ou te rayi Ayiti, ou te kite Ayiti depi 10 an, ou pa t janm met pye w Ayiti, men sa k ap pase a lè w tande yo, li yon ti jan deranje w. Pa egzanp, gen yon ensekirite ki pran tout peyi a nèt. E bandi pran peyi a nan tout zòn, moun ap kite kay yo, moun ap fè anpil bagay, e moun yo ap rele anmwe, yo pa konn kisa pou yo fè. Men genyen yon pwen ke mwen menm mwen ta renmen pale de li jodi a, se kesyon edikasyon. E sou kesyon lekòl nan peyi a. Lekòl ta sipoze ouvè depi an mwa de septanm, men jiska prezan, timoun yo poko ka lekòl, e jiska prezan tou gen paran poko gen mwayen tou, pou yo kapab voye timoun yo lekòl pa rapò avèk sa k ap pase, paske gen ki kite zòn yo, e gen de zòn aktyèlman la, bon, sitou Kwadèboukè, majorite moun yo kite zòn yo, ki vrèman difisil. Nou menm, Rems, e kisa w konprann de, antanke pwofesè, e fèmen lekòl la, la m konnen li afekte anpil pwofesè Ayiti ki pral gade videyo sa, se ki ou menm kijan w konprann apwòch sa a? Bon, e menm jan nou konnen l nan tout sosyete, lekòl se baz sosyete yo. Si nou ta pran yon peyi tankou Lafinland, yo figire kòm premyè peyi an se ki a trè avèk kesyon edikasyon. Tou resamman, m t ap gade yon dokimantè sou Finland, m ap gade timoun yo kòman yo pral lekòl. Timoun yo pa al lekòl a valiz. Chak timoun gen yon òdinatè devan w epi yo bay lekòl la bay timoun nan sou tab ak tout, kòman m ta di, tout kontni yo, tout content yo ladan l. Donk timoun nan pa bezwen al nan valiz. Donk nou nan 21èm syèk, se kòmsi nou menm ann Ayiti nou nan uityèm ou dizyèm syèk la. Gon ansanm de bagay, se gras avèk teknoloji, televizyon oubyen telefòn, YouTube ki fè nou wè yo. Donk yo poko ka rive. Olye pou n ta met tèt nou ansanm pou nou wè kòman n ka ede timoun yo grandi sur le plan éducatif, men jiskaprezan nou toujou rete nan rache pit tribò pa bò, agoch adwat, nan fè dezòd etsetera. Mentnan pou nou rive nan kad pwofesè, pwofesè se, ann Ayiti se kote, byen antandi, pwofesè mwens konsidere, dans la mesure où yo pa genyen sa m kapab rele yon konsiderasyon global, yon konsiderasyon enòm. Paske lè w di w se pwofesè, yo di an, se kòmsi w se yon moun ki pa jwenn anyen pou fè, w al kenbe baton krè a. M raple m, m gon zanmi m ki di m ke si pa egzanp yon nèg aktyèlman la ou di w se pwofesè, ta sanble ke pa genyen yon fanmi ki apresye w, paske yo di ke se yon. Ou pa gen mwayen. Ou pa gen ase de mwayen nan men w, paske a nenpòt ki lè peyi a fèmen. Bon, imajine w byen yon nèg ki genyen fanmi li, madanm li, 5 timoun oubyen 3 timoun, se pwofesè ke li ye nan moman la. Non sèlman. Sikolojikman, menm si l pa di moun anyen, paske mwen menm tou, m te Ayiti tou, men m te pwofesè. 3 mwa lòk. Sikolojikman, m garanti w, menm si l pa di moun anyen, men sa li afekte moral li. Yes. E pa sèlman pwofesè tou, menm elèv yo tou. Paske lè w wè nèg etidye INAGE, eknoloji, ekòl nòmal, inivèsite prive yo, etidyan sa yo tout chita la. Gen ladan yo, yo pa ka soti. Se liv yo pran, yo ap li. Men genyen ki di a ki finalite kounye a nou met map li nan yon peyi tankou Ayiti? Junior, egzamen ofisyèl ap fèt nan nevyèm ane fondamantal. Ou konnen gon yon ansanm de bandi ki debake, kraze sant degzamen an, tonbe tire. Men, sa, kisa sa ye? Sa son bagay ki endeskriptib, ou pa ka jwenn ankenn mo pou dekri sitiyasyon sa. Donk nou nan yon faz, nou nan yon dinamik kote ke non sèlman pwoblèm sekirite, anfèt pwoblèm sekirite a li a la baz. Li rann lekòl pa ka ouvè, gaz, yo rele yon pwodui transvèsal dans la mesure où se li menm ki a la baz de tout bagay, lopital ap fèmen, legliz pa ka fonksyone, lekòl pa ka fonksyone, bank pa ka fonksyone. Donk, se yon ansanm de myriad de pwoblèm okèl peyi a ap fè fas. Donk, pwoblèm sa yo, nou pa konnen kòman pou nou fè pou nou rezoud yo, lapolis e kòman n ta di, pa an mezi, anfèt, yo di yo an mezi, men gen, kòm lapolis kòm yon fòs ki apolitik, sa vle di ki pa gen anyen a wè avèk politik, men sè dènye moman, on ne fait que, on ne fait face que avèk sa m kapab rele la politisation de la police. Donk, lapolis la politize, e donk, ou pa vrèman, nèg yo pa gen lòd. Pa egzanp, m sonje gen yon polisye ki te rele nan yon emisyon, kote l di yo ap mennen yon operasyon, pandan yo pral rive a destinasyon pou yo pran moun nan, epi yo jwenn yon mesaj de wo grade ki di donk. Epi yo tounen. Sa vle di, jan bagay la ye la, pou nou kapab fini avèk premye konsiderasyon nan emisyon sa, nou kapab wè ensekirite a li frape anpil moun, li frape prezidan Jovenel Moïse, e Mèt Dorval, Eric Jean Baptiste, e Evelyne Sincère. Evelyne Sincère. Bon, sa se moun laprès pale de yo. Men gen de zòn. Yon fanmi tou pèdi 3 pitit, manman. Wi, men gen zòn tou ki gen de masak ki fèt, ou konprann? E gen anpil zòn nan peyi a, gen anpil zòn Site Solèy, Kwadèboukè, e Lasalin, tout Site Solèy, tout zòn sa yo gen ansanm de masak ki fèt, gen anpil moun k ap mouri ladan yo chak jou, men nou pa konnen. Ou konprann? Sa vle di, jan anpil moun ap di se pou etranje antre nan peyi a, pou yo voye yon fòs militè, men gen moun ki pa dakò avèk sa, men ou menm, se ki apwòch ou pa rapò avèk sa? Kisa k ta sipoze fèt? M te ka di nan peyi Dayiti nou gen yon ansanm de fran entelektyèl, ke sa k ap viv deyò e ke sa k ap viv anndan. Pa egzanp, gon mesye Kanada, se mesye Jean Fils-Aimé, gon madanm m wè ki nan tèt lis mesye Moïse Jean Charles chwazi tou. Se, si m pa raple m li gon Romain Eugenia. Men se yon ansanm de moun, Doktè Claude Joseph, se yon ansanm de moun ki kapab ede peyi a avanse. Lè w pran yon moun, yon ansyen jounalis ki se mesye Clarens Renoir, ki ap dirije yon pati politik ki rele UNIR, li fè yon ansanm de pwopozisyon pou ke yo fè yon chita ansanm avèk des acteurs politiques, mesye, kòman yo rele mesye sa ankò, Zokiki, ki kòman, Jean Renel Senatus, ki fè yon ansanm de pwopozisyon ki mande pou ke nou mete tèt nou ansanm epi pou nou jwenn yon pòt de sòti, pou nou mete yon, ann di yon gouvèneman de tranzisyon la, epi pou fè politik de fason aske n ka genyen yon moun ki eli demokratikman, epi omwen pou peyi a ka respire. Paske kò etranje oubyen fòs etranjè ki ap mande pou vini an, e in fine, m pa ret kwè ke sa ap nan avantaj nou kòm Ayisyen, kòm pèp nwa. Dayè nou se tè libète, Il se pourrait bien se faire que moun sa yo, yo on ti kras pwostre de sa n te fè nan listwa, etsetera, etsetera, etsetera. Men pa rapò tou pou nou kapab fini, jan nou di se yon chita pale ki pou fèt. Konsensis politik pou jwenn. Antre Ayisyen. E Ayisyen. Afè w ap di m p ap chita avèk pati politik sa, m p ap chita avèk Fanmi Lavalas, m p ap chita avèk Pitit Desalin. Non! Se tèt nou pou nou mete ansanm pou nou kapab retire. Paske m gen anpil moun ki di ke yo ta byen renmen etranje yo antre nan peyi a. Men pa rapò avèk sa etranje yo te fè dènyeman, yo di ke yo vyole, yo touye, yo fè yon ansanm de bagay, yo kite yon move imaj nan tèt pèp ayisyen an ki fè w wè gen anpil moun, anpil sektè nan peyi a ki pa dakò etranje antre nan peyi a pou vin mete yon lapè. Sa vle di, deja n ap di ou menm ki t ap gade videyo sa, men avèk tout politisyen ki pral gade, tout zanmi ki pral gen chans pou yo wè videyo sa, yon sèl bagay ki kay tire peyi a nan sa l ye la. Se pa touye moun, se pa kidnape moun. Se yon chita pale, se yon konsensis politik. Se yon chita pale, yon konsensis politik ki pou retire peyi a nan sa l ye la. Nou ba w randevou pou yon lòt analiz nan Infolang Show wikenn k ap vini. Babay.